Blondedy Ferdinand, medam, mesye, fouye pye l nan batay lan tout longè, e m te di nou sa, jwèt lan pral mangonmen, ebyen, Blondedy Ferdinand fèk montre ke li rantre nan batay lan, e se si li kanpe dèyè D-Perfect, an gran, gran dam, an gran lam de limena. Donk, Blondedy Ferdinand reponn e yon fason trè, trè pwofesyonèl. E m te di nou sa, medam, mesye, m te di nou ke bagay yo ka mangonmen, si toutfwa jan y ap prale la a. Donk, li fè anpil moun mal, e se si deklarasyon Betty yo, medam, mesye, rive trè, trè lwen. D-Perfect touche, Blondedy Ferdinand pèsonèlman, medam, mesye, touche. E Blondedy Ferdinand sòti nan kal li jodi an la, men yon fason trè, trè pwofesyonèl, medam, mesye. Donk, Blondedy reponn tout detraktè oubyen tout moun k ap pale D-Perfect mal, oubyen tout moun k ap pale relasyon li menm ansanm avèk D-Perfect mal. Pli presizeman oubyen espesifikman, li adrese l dirèkteman, medam, mesye, avèk Betty. Betty, nou konnen l deja, m pa bezwen pale plis de li. Donk, Betty se yon moun ki te nan lavi D-Perfect, men ta sanble ki te konn ede D-Perfect finansyèman. Men Betty genlè vekse pa rapò avèk deklarasyon D-Perfect te fè sou Twitter kote l di, gen dèfwa, èske nou pa konn rive nou nan sitiyasyon kote nou sonje yon ex nou epi nou kuipe? Yon fason pou l te minimize tout ex oubyen ex, oubyen espesifikman li t ap pale a Betty. Ebyen, Betty te estomake, medam, mesye. Donk, Betty voye flè. Betty pale trè trè lèd e Betty repwoche misye e l di si misye kontinye ap pale konsa toujou, l ap mete l deyò, l ap met dèyè l nan lari. Paske Betty di li gen dosye, li gen bagay nan men l pou l fè D-Perfect ret nan wòl li, paske li menm li soti trè trè lwen avèk D-Perfect, e si Blondedy ka jwenn D-Perfect nan moman la a, donk li kontribye anpil nan siksè oubyen nan finansyèman li te konn bakòp D-Perfect. Ebyen, jodi an la, medam, mesye, Blondedy Ferdinand ta sanble vekse pa rapò a jan moun yo ap denigre D-Perfect oubyen pa rapò a jan kèk moun ap kòmante nan relasyon li menm ansanm avèk D-Perfect lan. Blondedy menm ale trè trè lwen, Blondedy kriye, m pa bezwen di nou, medam, mesye, bagay yo touche relasyon moun yo. E m te di sa yè swa, m te di ke bagay lan ka frajilize relasyon D-Perfect ansanm avèk Blondedy. Deklarasyon Betty an, medam, mesye, li rive trè trè lwen e se si Blondedy Ferdinand reponn jodi an la. M pral repete mo pou mo oubyen mot a mo, medam, mesye, kisa Blondedy Ferdinand fèk sòti jodi an la nan yon nòt ke li mete deyò. Blondedy Ferdinand di: Mwen kwè nan ou, pa paske w bò kote m, men paske ou pa parese. Ou pa janm bouke travay san rete. Ou bouske jan w kapab. Mwen kwè nan kapasite moun ki pa gen anyen, men ki gen vizyon. Paske m pa t gen anyen 4 lane de sa, ke vizyon, malgre sa, perèz ak dekourajman moun ki kote m yo fè m pa t janm ka fè premye pa pou m te retire tèt mwen nan grangou ak lamizè. Mwen te pi mal paske m gen 2 pitit. D-Perfect, ou jèn, ou gen tout avni w devan w pou rive. Pa kite sa moun di dekouraje w. Sèl mal ki rive w se fèt nan yon ti peyi ki pa bay yon chans malgre ou fè devwa w, w al lekòl, ou edike tèt ou pou yon demen miyò. Mwen kwè nan ou e rèv ou yo si m kote w, mwen pwomèt ou m ap kanpe avè w, ede w, gide w pou reyalize yo. E si m pa ta la, yon bagay ta rive, paske tout bagay ka chanje. Kontinye travay, paske ou gen kouraj, ou gen fòs. Travay jouk ou santi ou pral tonbe, jan w konn wè m yo. Epi kwè nan tèt ou. Itilize tout sa k ka detwi w, fè l ba w manje. Pa pran anyen pèsonèl, ni serye, pou ka rive e w ap rive. Menm bouch k ap imilye w jodi a, demen gen pou fyè de ou. Paske bouch ki te konn di m malerèz yo, jodi a, mwen ka okipe tout, mwen ka anplwaye tout, men sajès fè m toujou mete m pi ba pase yo.